Poukisa pafwa Bondye fè silans fas a ladvèsite ke nou kapab jwenn sou chemen nou? M ap salye ou menm k ap tande mesaj sa dans le puissant nom de Jésus. Pa bliye le jour menm ou fè rankont avèk Kris, ou rantre nan yon enstitisyon wayal. E pa bliye chak enstitisyon gen règ yo. Menm jan ou wè nan yon lekòl ou wè tout bagay byen etabli yo, enben se konsa l ye pou wayòm selès la. Fanmi m yo, nan yon lekòl, nou konnen lè nou nan moman de aprantisaj, ou te mèt poze pwofesè a kesyon w vle plizyè fwa, l ap reponn ou avèk anpil pasyans. Men lè se moman egzamen an pou yo evalye w, pwofesè a toujou fè silans. Han? Pwofesè a toujou fè silans. Poukisa l fè silans? Se pou l wè si vrèman vre tan l te pase avèk ou yo, èske w te aprann yon bagay, kisa w te retni? Hum? Enben, se menm jan pou wayòm Bondye a. E pafwa, pandan w ap pase egzamen an, gen moun ki konn triche. Hum! Depi w wè w ap plenyen, ou mèt konnen se triche w ap triche. Depi w wè w se yon moun k ap kale do moun jou e nwi, epi sa pa di w anyen, pafwa gen moun nan ki konn di konsa, mwen pou dat mwen nan levanjil, m gen 20 tan, 30 tan, ou menm ou fèk vini jodi a la, kisa w ka di m? W ap triche. E anmezi w ap triche, se tan w ap pèdi pou granmesi. W ap rekale, w ap repase klas la ankò. E sa k fè jounen jodi a nou jwenn anpil moun k ap sèvi Bondye, ou wè yo rete nan menm eta yo ye a, yo pa fè pwogrè espirityèl ni materyèl. Yo pa ka pwogrese. Hum. Fanmi m yo, enstitisyon sa se pa yon jwèt. Paske pwofesè nou, nou gen pwofesè nou ki se Sentespri a. Pwofesè sa a, e se sa k fè Kris te di nan Jan 14, 26, l ap kite Sentespri a. Se li menm k ap ansenye nou, dirije nou, enstwi nou pou fè nou konnen tout sa k gen pou rive. Men gen moun malerezman, menm lè Sentespri ta vle ansenye yo, yo vle fè pa yo, yo vle mache jan yo vle. E sa k fè w wè w ap jwenn anpil moun rebèl nan levanjil, yo pa janm restore. E Sentespri a la pou l ankadre chak kwayan. Li la pou nou, se pou sa Jezi te di, m pral mande Papa a pou l voye Sentespri a pou nou. Fòk ou an akò avèk li, paske li menm li an akò avèk Dye. Si w pa an akò avèk Sentespri a, se kòm se Dye w rejte. Men byeneme, se sa k fè apot la konpare nou ansanm avèk atlèt la nan Filipyen 3, 14 la, ou kapab li tout vèsè a. Si atlèt la pa antrene, èske l ka di l ka al nan konkou? Èske l ka di l ka al nan final? Jamè! Enben, se isit sou tè sa a pou nou kòmanse prepare nou. Nou dwe egzèse dabò. Kòmanse fè ti egzèsis, kòmanse fè manb ou yo, konprann? Fè yo kòmanse travay. E se sa k fè, m vin di w nan moman sa a, silans Bondye pa abandon. Li pa abandone w. Glwa a Dye. Li rete silans nan moman sa a pou l wè kisa w kapte. Èske w p ap kouri? Paske gen moun ki di Bondye, si w pa ban m si m prale. Non, nou pa sèvi Bondye pou l ba nou. Lè w konn gras ki gen nan Bondye, w pa sèvi Bondye pou l ba w byen materyèl. Paske w konn kote w plante. Hum. M ta renmen w pase egzamen an.